M vini la pou m di nou ke Rap Challenge lan, mwen ofisyèlman cancel li. Paske nivo dezòd ki fèt nan vòt sa, li mechan. Li mechan anpil. Paj mwen an, e sou li m gen kliyan. E sou li m an kontak a tout moun. Nivo mechanste sa, li pa t obligatwa. Li pa t nesesè. Lè w se yon moun e ke ou gen yon paj, paj ou itilize, menm si w pa janm pibliye okenn kontni, men apati de sa ke w gade, ou vin gen yon pèsonalite nimerik. E lè m gen 10 moun ki vizite paj mwen, apati de sa yo menm yo konn gade, TikTok di, a, ebyen misye pwopoze tèl jan de kontni. Donk li konn ki jan de moun ke l ka voye pou mwen. Men lè yon wobo ki san pèsonalite jis kreye nan yon moman, jis pou al bay vòt, sa ka kraze paj ou a pou ki pa janm anyen ankò. Algoritm nan vin pa konn kisa pou l fè avè w. E wobo yo anpil. M t ap travay sou yon videyo pou miksaj ki vin fè depi maten m pa monte vrèman sou rezo yo. Lè m monte talè a, m panike paske m pa konn nan ki nivo bagay sa ka kraze paj mwen an. Imedyatman ke m siprime 3 kòmantè yo, m sispann resevwa wobo sa yo. Antouka, sa k fèt la, li pa hip hop, li pa rap, li pa hip hop, li pa gen love ladan l ditou. Sa pa t gen okenn love ladan l.